chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa w ap gade ti videyo nou. Yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, ki like, ki kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou. E ou menm si se premye fwa ou pase sou chanèl la, mwen di ou yon byenveni e tanpri abone ou pap regrèt ansanm avèk sa, ok. Malgre m konnen mwen manke konsistan jou sa yo, men sa pa anpeche ke mwen genyen abone, nouvo abone, tou sa. Donk mwen vrèman di nou yon gwo mèsi e nou menm tou byenveni, ok. Jodi a ma chérie, jan nou deja wè tit ti videyo a, mwen pral pataje avèk nou yon mask pou nou kapab aplike nan vizaj nou, si nou vle fè vizaj nou reyonan, si nou vle tou lite kont akne, answit debarase nou tou de tach nan vizaj nou, tou sa, nou kapab itilize ti swen sa. Ok mes chéries, se yon bon, bon ti mask. M genyen 2 nan yo, sèjousi mwen fè anpil. M kwè m ap pataje tou lè 2 avè nou, ok? Donk m ap pataje tou lè 2 avèk nou, si nou pa ka jwenn kèk engredyan sa, nou kapab jwenn petèt lòt engredyan nan lòt la, ok mes chéries? Donk m ap fin, m ap pataje sa m ap fè jodi a avèk nou dabò, answit nan fen videyo a tou m ap pataje lòt la ki tou kout, m ap pataje avèk nou. Se vrèman, vrèman senp. Answit, tout bagay yo tou, si nou pa genyen yo, m ap mete tou nan bwat de deskripsyon an pou nou kapab jwenn kote pou nou kapab achte yo sou Amazon. M ap tou met link pou nou, pou nou kapab achte yo. Ok, donk san nou pa pèdi tan, an nou pase nan ti swen nou. Premye bagay la, mes amours, n ap bezwen yon bòl avèk yon ti kwiyè pou nou kapab melanje tout bagay. Epi, premye engredyan n ap bezwen, se sa nou rele matcha green tea, ok? Matcha powder, ki se green tea powder, se konsa yo rele li, ok? Donk, nou kapab jwenn poud sa nan store bò lakay nou ki vann manje, tankou Walmart, nan nenpòt store ki vann manje w ap jwenn li. Oudimwens, w ap achte l tou sou Amazon, m ap mete lyen pou ou kapab achte l, ok? Sa m ap bezwen, m bwè l tou, m mete l nan smoothie, ou kapab fè tout sa, matcha green tea gen anpil, anpil, anpil bon benefis, ok, mes chéries? Donk, pou m fè sa, m pa bezwen anpil, mwen ajoute, nou wè kantite m ajoute. Ok, mes chéries, dezyèm engredyan nou n ap ajoute, se sa nou rele kanèl, ok? Nou bezwen poud kanèl, nou pa bezwen anpil, nou bezwen yon ti kras, kòmsi m te kapab di yon pense kanèl, ok? Yon ti kras, ti kras, ti kras. Twazyèm engredyan nou, mes chéries, se siwo myèl, ok? N ap bezwen yon ti kras siwo myèl tou pou nou mete, ok? Katriyèm ki se yon ti ji lalwa oubyen yon ti jèl lalwa, ok? Mwen menm mwen itilize jèl lalwa, sa se jèl lalwa kosmetik kòmsi ki vann. Si ou gen jèl lalwa tou ki frèch, ou kapab itilize li san pwoblèm, ok mes amours? Apre sa, nou pral melanje tout bagay. Dabò, mes amours, ou dwe fè si ke lè w ap lave vizaj ou, si se avèk yon savon ki solid ou dimwens yon savon likid, nenpòt sa ou itilize a, pou pran omwen yon minit pandan w ap mase vizaj ou, kòmsi pou byen, byen lave vizaj ou. Ou pa menm bezwen yon twal si ou vle. Si ou gen yon bagay ki vrèman dou, ou kapab itilize l. Men si ou pa genyen, ou pa bezwen itilize anyen. Jis pran yon minit lave vizaj ou. Answit, mask la, ou aplike li sou vizaj ki pwòp, ok? Donk la, nou pral aplike mask nou. Apre sa, mes amours, lè m ap aplike mask lan, mwen fè mouvman sikilè kòmsi mwen tou ap eksfolye vizaj mwen tou nan yon sans, ok? Ki vrèman, vrèman dou, paske de bagay mwen itilize yo pa vrèman se bagay ki di pou vizaj. Donk mwen fè sa, apre sa mwen kite li nan vizaj mwen pou jiskaske li sèch. E jan m di w la tou, green tea, matcha green tea, ou kapab bwè li. Donk la mwen te tou pwofite bwè yon ti te. Men pou m di nou tou, li genyen kafeyin, ok? Ya, epi apre li fin sèch, mwen jis itilize yon. yon ti sèvyèt ki yon ti kras gen dlo tyèd, epi vwala. Kounye a la, nou pral pase nan dezyèm resèt nou. Dezyèm resèt la, mes chéries, w ap bezwen yon ti kiyè poud moringa, ok? Poud moringa a li menm, li vrèman ede ou nan, si ou gen yon po ki akneyik, li ede ou tou pou nouri epi idrate po a e tou sa. Answit, ou ajoute yon ti kiyè siwo myèl. Nou konnen siwo myèl li ede trete akne. Li se yonn nan bagay tou ki ba ou yon briyans ki tou natirèl nan vizaj ou lòske ou menm ou itilize siwo myèl. Apre sa tou, li ede ou pou pa genyen rid twò bonè, si ou menm ou toujou itilize siwo myèl nan vizaj ou. Epi, vwala. Donk, siwo myèl li idratan, li nouri po a. Donk, li gen anpil, anpil bon benefis pou po nou. Apre sa, mwen ajoute yon ti dlo ki tyèd. Se jis pou kapab fasilite melanj lan. Epi, nou bwase jiskaske nou gen yon pat ki omojèn, ki pa twò di, ki pa twò mou mou mou. Epi, vwala, nou pral aplike li ankò nan vizaj nou. Epi, nou ap kite li tou jiskaske li sèch. Apre sa, ou ap rense vizaj ou ankò. Mwen renmen aplike mask mwen yo sou vizaj ki toujou pwòp. Ok? Donk, m swete nou te apresye. Se tout sa m te pataje pou nou. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. Epi, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.